Benediksyon pou ou menm ki vin koute pawòl Bondye a. Jodi a, mwen vle pataje ansanm avèk ou twa vèsè biblik. Premye vèsè a, nou jwenn li nan Eklezyas 11, vèsè 9. Li di nou konsa, nou menm jèn gason, pwofite jenès nou, fè kè nou kontan pandan tout tan nou jèn gason toujou. Fè tout sa nou ta vle fè, tout sa nou anvi fè, men pa bliye Bondye gen pou mande nou kont pou tout sa nou fè. Dezyèm vèsè a, nou jwenn li nan Women 12, vèsè 2. Li di nou konsa, pa fè menm bagay ak sa moun ap fè sou latè, men kite Bondye chanje lavi nou nèt, lè l a fin chanje tout lide ki nan tèt nou, lè sa a, n a ka konnen sa Bondye vle, n a konnen sa ki byen, sa ki fè l plezi, sa ki bon nèt ale. E dènye vèsè nou, nou jwenn li nan 1 Timote 4, vèsè 12. An nou wè ki sa li di nou. Pa kite pèsonn pase ou nan betiz paske ou twò jèn, men se pou ou tounen yon egzanp pou moun ki kwè yo, nan jan ou pale, nan jan ou mennen tèt ou, nan jan ou gen renmen, nan jan ou gen konfyans, nan jan w ap mennen yon lavi ki dakò ak volonte Bondye. Men ki sa m ta renmen nou tire nan premye vèsè a. Nou menm k ap viv jounen jodi a, nou kapab pran plezi nou, nou kapab fè tout sa n genyen pou n fè. Men piga nou janm bliye gen yon lè Bondye ap rele nou tout nan jijman. Sèlman, pa bat pou lè Bondye rele nou nan jijman, pou nou pa jije pou n pèdi, men bat pou lè l rele nou nan jijman pou n jije pou n sove. Sa m ta renmen nou tire nan dezyèm vèsè a, nou menm k ap viv nan mond sa, an nou pa swiv sa mond lan ap fè, men an nou swiv sa ke Bondye li menm li bay nou pou n kapab pratike, konsa n ap kapab wè volonte Bondye nan lavi nou, e konsa n ap kapab gen yon pi bon relasyon ansanm avèk Bondye. E pou fini, jan dènye vèsè a di nou an nan 1 Timote 4 vèsè 12, pa kite pèsonn pase nou nan betiz, men se pou nou tounen yon egzanp pou moun ki kwè yo, jan nou pale, jan nou mennen tèt nou, nan jan n ap mennen yon lavi ki dakò ak volonte Bondye. Mèsi paske ou te kite tan ou pou te kapab koute pawòl Bondye a. Ke Bondye kapab beni ou e ede ou pou mete pawòl sa yo an aplikasyon.